Yo, yo, papi kòk men, talè m sot kote w avèk yon ledi la men. Men m pa gen chans pale avè l men, men m gentan pran nimewo WhatsApp li men. WhatsApp li gentan nan men m la fè grimas la jwe. Ay, gad sa misye di mesye, kòman WhatsApp la men. Ay, tèt misye genlè sos mesye. Gad fè baton tounen misye mesye, woy. Dexter fin gato nèt papa. Gad nan kisa Dexter mete misye. Dexter ap fèl di WhatsApp woy. Se kaka sa m pa renmen nan ou a wi menn. Misye toujou ap fè kaka menn. Yo, m di bagay la byen misye ap pran pòz li menn. E wasaf mo a ye wi menn. Wasaf menn. E konsa bagay yo di menn. Misye ap fè bagay misye kòmanse ap griyen dan menn. Gad pèl dan misye menn. Woy, sak pase misye la? Sa konstwi la menn. Menm mwen ti bagay sou mwen si w ka korije m tou menn. Monchè ou pa ka kout tande papa. Korije sa w ap di a tande papa. Pran swen w. Ou pa ka korije m tande papa. M t al lekòl tou tande frè. Mo a se wasaf misye ap di m konsa o. Pran swen w tande papa. Sa vle di m pa di l byen? Kijan pou m te di l? An ti bradis, pou jan m te kwè nan lwa yo tou menn, gwo granmoun sanwont tankou w, bagay sa w pa ka di menn. O o, a ou fè m wont menn. Tout pwèl nan mouton gentan fin blanch wi menn. A mesye, kounya si m t al parye sou ou la menn, ou t ap fè m wont wi menn mesye. Pou jan chak jou w ap pran pòz Dexter bagay menn. O, epi lè fini se bagay sa w ap ban m la menn. Mesye, mwen pa wasaf tande menn. Mwen se wastap. O o. Genlè voye kaka. Jesus!